Konnen m te fè yon post kote m di m t ap reponn yon pakèt kesyon, 25 kesyon ki te pi bon yo. So, jodi a, m ap fè wout lan, m ap desann nan sid lan, nan ti Subaru m nan, Subaru Adventures, e m ap reponn kesyon. Safety first. Ale non, ban m kesyon yo, youn pa youn. Si monn atistik lan pa t ban m mwayen, kisa m t ap fè? M panse m t ap ret nan mòd, nan design avèk mòd, e tout sa k gen pou wè ak mòd atistik lan, m renmen l. So, m panse ke si mizik pa t ban m tout opòtinite m vin jwenn yo, ke m t ap rantre nan monn design nan. Bon, e m pa ka di m jije sa, m panse nou tout se imen, men m panse ke chak moun gen relasyon pa yo a tèt yo. So, si quelqu'un veut se caresser, ils peuvent se caresser, men si se yo menm ki ka deside. Wi, sa rive m deja. E m panse ke premye bagay lan se ke fò w gen konfyans nan tèt ou. So, in finding your purpose, I feel like you go through many trial and errors and you make mistakes and you sometimes fall rock bottom, but the way to stay focused and not get caught up in the mental pressure is by just loving yourself and knowing that on est des humains. So, gen monte, gen desann ladan. There's ups and there's downs. And if you can find your balance, I think it's the best way to be able to deal with mental pressures. And yeah. How do I drink my coffee? I like my coffee black with no sugar. Ay, gade kesyon pou mwen, gade yon Instagram. E, premyèman, m pa janm gon label ki te fè m chanje non m, men m ka di ke chanjman de non m nan se akoz de yon atis fransè ki rele Niska. Si n al sou Google, n ap wè sa. E m panse ke jodi a, m rele Kanis, poutèt m ap rantre nan plizyè lòt mache entènasyonal, mache fransè a, mache anglè a, mache panyòl la. E si m pral rantre, m pral bay tout mwen menm nan, m pral montre kiyès mwen ye, kisa m reprezante pou Ayiti. M panse ke avèk nouvo non Kanis sa, l ap pi fasil. E l ap pi fasil pou nou jwenn mwen an liy, pou nou jwenn mizik mwen, pou nou fè reklam pou mwen, pou nou konekte avè m tou. So, m ap toujou ret Niska, men kounye a se Kanis. E wi, m panse ke gon tèks ke Baky enspire, wi. E se yon mizik ki sou premye albòm mwen, li rele Espas. Nan tan sa, m te ekri mizik sa e se Baky ki enspire l. Bon pou mwen tou, bon pou mwen, bon pou mwen. Se relasyon m gen avèk Baky. Jamè. Nou twò jouda wi, yon bann tripòt k ap poze kesyon sou Instagram mwen an. Èske w wè jan peyi m nan bèl? Gade peyi m nan bèl. No, I do not come from this world. I'm an alien. Mwen se sa k motive m pale de sitiyasyon peyi m nan mizik mwen, se reyalite peyi a. Konprann mwen? Mwen m pale pou timoun yo. E a timoun yo. E m panse ke nan yon bèl peyi konsa, gad, gad, gad peyi. Nan yon bèl peyi konsa, se pa nòmal pou majorite moun yo ap viv jan n ap viv la. E se pa fòt yo. Konprann? Pwoblèm edikasyon, pwoblèm sosyal, pwoblèm politik, pwoblèm sosyal, pwoblèm pa ka manje, pwoblèm goud, pwoblèm, tout pwoblèm yo e pwoblèm pa m yo ye tou. Konprann mwen, nou tout se Ayisyen, nou tout se youn. E m panse plis moun ki kòmanse pran konsyans de sa e itilize vwa yo oubyen talan yo pou yo fè sa n ap fè a, m panse n ap wè yon Ayiti k miyò. Ki dènye fwa m rive nan yon vil ki kote m jwenn yon bagay ki anpeche m tounen kote m soti a? M pa kwè sa janm rive m non. Sa poko janm rive m. M pa konnen. Gen de fwa m konn al nan yon, m al vizite yon kote mwen, m tèlman santi m alèz, m tèlman santi m byen, m pa anvi ale. M pa anvi al okenn kote. Mwen chita. Waw! E plizyè bagay rive m nan karyè mizik mwen, men m ka di youn nan pi move bagay ki rive m nan karyè mizik mwen, se petèt trayizon. Trayizon. Moun ki trayi w pou kòb, e moun ki trayi w pou jalouzi, e moun ki ba w fo love. Se pa yo ki move an non, e sa k fè kòmsi yo ba w vre love la, men pa t janm gen love vre. Men se yo ki pi trèt. So, m panse trayizon, trayizon e sa k pi danje nan endistri mizik la. Lè w fè yon moun konfyans epi moun nan. Pi bèl bagay ki rive m nan karyè mizik mwen. M kwè lè w ap jwe, lè w ap jwe devan yon sèn epi gen 20 000 moun, 30 000 moun. Ou pa menm ka konte konbyen moun ki gen. Epi w ap jwe epi y ap chante mizik ou avè w. Pou mwen sa se pi bèl eksperyans. Oubyen lè w wè yon moun ki malad oubyen yon moun ki te pèdi yon moun ki te santi yo pa t gen rezon pou yo viv ankò e moun sa a di w ou konnen mizik ou, se mizik ou ki sove m, se mizik ou ki ede m. Sa se yon fyète. E pwojè fransè m nan, yon pwojè an fransè ke m ap travay depi lontan a ekip mwen. E se yon pwojè ke m renmen anpil. E sèt mizik an fransè. E wè, mwen Niska te pare pou l sot, pou l vòlè non m. M pral nan mache pa l la, m pral vòlè karyè l. Bon, m panse ke chak bagay gen tan pa yo, ou konprann mwen? M se yon moun ki pasyan anpil e anvan m te rantre nan mizik kreyòl la nan HMI lan, se mizik anglè m t ap fè. So, kounye a, m fè sa m t ap fè nan HMI lan, m ap toujou nan HMI lan, men m panse ke li lè pou mwen menm pou m evolye tèt mwen kounye a, pou m rantre nan yon nouvo mache, mache m chwazi an se mache afwo-ewopeyen an, e mache fransè a. E m panse ke chak etap, m ap kòmanse kolabore ak atis ki nan endistri an, konprann mwen? M te nan HMI lan, m kolabore ak tout atis HMI ke m adore yo. Kounye a m pral rantre nan endistri fransè a, m pral kolabore ak tout atis fransè m renmen yo, tout atis afwo yo. E de la, n ap ateri nan kote m soti a, atis entènasyonal la. Ayiti pral rive Hollywood! E papa m ann Ayiti, e fò m di m pa vreman gen yon relasyon pwòch a papa m ankò. E men m trè pwòch a manman m, a tout sè m, a tout frè m. So, tout pitit papa m, tout pitit manman m, m ka di ke mwen trè pwòch avè yo, men mwen menm a papa m pa vreman gen yon relasyon. E nou vin separe anpil nan ane, nan dènye 5 ane sa yo. So, malerezman, se pou sa nou pa tande m pale de papa m anpil. Men m tèt koupe avè l. Balkon, m ap panse a ou, panse a tout sa m t anvi di w. Pa pèdi w, men m pè pou m pèdi w. E si m pa t kè, kwè m, m t ap di w tout sa w anvi tande. Tanpri cheri, pa tante m, gen move defo, m s on danje. Ex mennaj mwen pa pale avè m, kominikasyon nou koupe. Li te vle travay relasyon an, men m pa t janm gen tan m te okipe. Ti erè fè gwo efè, twòp ògèy m chaje feblès. Fè mizik pou m jere strès, m ret pou kò m pou m pa fè vye jès e m pa fè pèsòn konfyans. Te bay tout benefis di dout, kounye a m ap bout. Poukisa dèyè m plat konsa, m pa pran ase back shot. Depi lè mwen m deside kòmanse achte kilòt, met kilòt, kilòt mwen 200 dola. Kounye a pri ap monte. M p ap ba w manti, mwen, a timoun yo m ap mache, a jèn yo, jenès la, etidyan yo, e tout moun, tout fanatik mwen, tout moun ki avè m depi kòmansman an, se yo ki motive m. Gen de jou m konn dekouraje, men m konnen m pa ka lage sa. Gen twòp moun k ap konte sou mwen, gen twòp moun ki ta vle m. M p ap janm kite yo. Wè. Anfòm? Kisa ki pouse m fè mizik? E m pa konnen, eksperyans mwen pase nan vi m. E m s on moun, mwen viv anpil bagay bonè. Mizik se libète m, se kè m, se vwa m, se lavi m, se lespirasyon m, se fason pou m eksprime tèt mwen, pou m fè w konprann sa mwen, kiyès mwen menm mwen ye, epi kijan mwen menm mwen, kijan mwen fè tout bagay, kijan mwen menm mwen abòti diferan sitiyasyon. Ki kote enspirasyon sa soti? Granmèt la cheri. Gade, gade. Granmèt la cheri. M se anj prefere l. Mwen m ka di, anvan m monte sèn, anvan m fè yon mizik, premye sa m fè, m priye. M se yon moun ki natirèlman m priye, men si se yon bagay pou m pran ki ogmante vibe mwen, m ka fè yon ti bwè, oubyen yon ti fimen, monte vibe la. Men m pa oblije fè l, ou konprann mwen? M pa ka di ke m oblije fè l pou m ka kreye. Oubyen m pa oblije ogmante vibe mwen. M ka kreye, m vin tou ogmante. M tou anlè. Pa gen lòt kesyon? M gen twòp moun nan DM mwen. M gen twòp moun nan DM mwen. Gen de fwa m eseye gade, m fè yon ti tan m gade, men m gen twòp. M gen plis ke, a, m ka di w. Bon, sa poko janm rive m ke gen yon moun ki enterese m pou yon relasyon oubyen pou yon vibe love, men gen de moun ke m rankontre nan DM mwen ke m travay avè yo, nou fè kòb ansanm, nou travay ansanm, wi, men sa poko janm rive pou m jwenn love nan DM mwen. Non. M timid, twò timid. Pou yon gason ta di m non? Ah, sa pa fèt konsa. Sa depan. Si m renmen yon moun, m ka petèt timid, m ap aji yon ti jan, m pa konnen, m fè enteresant mwen oubyen m just ret trè kalm. M se yon moun ki dwòl anpil, m se yon moun, m timid. Anpil moun pa konn sa, men m se yon moun ki timid anpil. Nan relasyon m. Se pou sa m pa pale de relasyon m, m trè prive nan sans sa, men Niska se yon moun ki tonbe damou fasil. Instagram, nou pa gen respè pou mwen?